Poukisa ou deside lanse w lan biznis? Poukisa fè biznis enterese w? Ou janm poze tèt ou kesyon sa? Epi pou jwenn yon repons. An pasan se premye fwa w tonbe sou ti videyo m yo, non pa m se James se Nèg China, mesye ret branche. Nèg China paske m se antreprenè, m ap viv an Chin, ok, patikilyèman a Guangzhou dans le sud de la Chine. Mesye ret branche paske se mwen ki fonde yon platfòm ki rele Ret Branche ki la pou motive, fòme, enfòme moun ki enterese avèk antreprenarya, finans pèsonèl, devlopman pèsonèl, fè kòb sou entènèt, e-commerce, etc. Envestisman, nou pale de sijè sa yo sou chanèl sa, se zafè si sijè sa yo enterese w, n ap envite w abone. Abone avèk Ret Branche, nou sou Facebook, nou sou Twitter, nou sou Instagram, nou menm sou TikTok, men sou TikTok la se Ret Branche 509, 509, Ret Branche 509, men sou lòt platfòm yo se Ret Branche tou kou. Donk abone, epi videyo sa, lè w fin gade l, depi w santi ke ou jwenn yon bagay ki remonte moral ou, oubyen ki pèmèt ke ou pral avanse bokou plis nan vi an, ebyen silteplè kite e ti pous lan epi ba nou flè a, pandan nou ka pran san nou renmen di sa. Epi pataje videyo a avèk yon fanmi, zanmi ki ka benefisye de sa ke nou pataje a, de sa ki di a. Paske anpil fwa, bagay la li bon pou ou, si l bon pou ou, li ka bon pou lòt. Ok? Nou ka reyisi ansanm, nou dwe reyisi ansanm. Sa se slogan nou, nou ka reyisi ansanm, nou dwe reyisi ansanm, jenerasyon sa sitou. Zanmi pa m sa k ap fèt? Èske w branche? Pou ki rezon ou vle vin yon antreprenè? Nou tout konnen ke antreprenarya, antreprann, fè biznis, se pa yon bagay ki fasil. Anpil moun echwe nan tantativ sa a, yo kase dan yo. E se yon bagay kòmsi ki senp, senp, men ki pa konplike ditou, ok, ki trè senp, men ki pa fasil, ok, paske li mande sa yo rele yon entèlijans emosyonèl. Men ou menm ki deside fè biznis, menm ansanm avè w, èske nou janm chita pou nou poze tèt nou kesyon, pou ki rezon nou deside fè biznis sa? Alam mwen k ap sonnen la ki pou di m ke m pral gen meeting avèk anplwaye m, ok. Donk pou m prepare m pou meeting nan, imedyatman m fin shoot videyo sa, m pral nan meeting ansanm avè yo. Pou revenons à nos moutons, pou ki rezon ou dwe fè biznis? Gon liv ke m ap konseye w al li ki rele Start with Why. Start with Why. Ok, m ta konseye w al li liv sa. Li enpòtan pou nou konnen ke avan ou lanse w nan yon biznis oubyen ou antreprann yon aktivite komèsyal sitou, tou poze tèt ou kesyon, pou ki rezon, ki motif ke w genyen? Èske se yon kesyon de fè lajan sèlman? Ki tip de antreprenè ke w ta renmen ye? Èske w se yon lifestyle entrepreneur oubyen w se yon legacy entrepreneur? Legacy vle di eritaj. Èske w se yon antreprenè ki deside bati yon bagay gran, epi bagay sa a, menm apre ke ou pa la, sa vle di ou anba tè, ou mouri, epi bagay sa a toujou kontinye ap pèpetye, ap jenere pwofi, ok, pou shareholders yo? Oubyen èske ou se yon lifestyle entrepreneur, sa vle di ke ou fè kòb la lè w manje l la, ou kraze l la? Pa vle di ke w kraze tout kòb ou, si w fè bagay ou byen, w ap toujou genyen ki rete, menm ke w ka ap delege, lege bay pitit ou. Ok, men ou enjoy vi an. Ou plis o nivo de w ap fè biznis lan, ou fè kòb, ou vrèman enjoy vi an, kòmsi ou depanse, ou fè tèt ou plezi. Ok, sa yo rele sa lifestyle entrepreneur. Èske se jan de antreprenè sa w ye? Oubyen w se yon antreprenè ou menm, se pa vrèman kòb la ki vrèman plis enterese w. Donk, wi, ou fè ti depans la e la, eksetera. Men w pa yon moun kòmsi ki twò depanse, eksetera. Donk, men, ou plis fokis sou kisa w pral kite pou jenerasyon k ap vini an. Pitit ou, pitit pitit ou. Dayè, m kwè nan pwovèb yo di, yon moun ki bon, se yon moun ki kite pou pitit pitit li. Yo pa menm pale de pitit li non, pitit pitit li. Sa vle di ke ou kite pou twazyèm jenerasyon apre w la. By the way, pa gen right or wrong answer nan sa. Sa vle di lè w poze tèt ou kesyon, pa di, ah, m se yon legacy entrepreneur, sa pi bon ke yon lifestyle entrepreneur, lifestyle entrepreneur pi bon ke legacy. Dayè, sètèn fwa, nou konn gen tandans sa, moun ki lifestyle entrepreneur a ki li di w konsa ke, ah, li menm, li fè kòb li, fò l jwi kòb li. Li se yon sèl vi ki genyen, fò l jwi kòb li. Ok, donk li pa konprann moun ki se legacy entrepreneur a ki menm vle, k ap panse a demen, li p ap menm la menm, ok, pou l wè sa l ap kite a, pou sa l ap panse ansanm avè l, ok. E pa gen right or wrong, ok, sa vle di ke pa gen bòn ou movèz repons, ok. Tou senpleman se jis yon istwa de chwa pèsonèl, ok. Men, se yon chwa ke ou menm ou fè, ke w ka toujou chanje tou, par la suite. Ou gen dwa te kòmanse lifestyle, apre sa w vin wè ke, sitou lè w vin gen timoun, ou gen dwa vin wè, hey, you know what, ban m plis panse a demen kounye a. E ou te gen dwa tou se yon moun ki t ap vrèman panse avèk demen, epi ou vin kote ou rive, ou fed up, epi ou di, you know what, ban m enjoy lavi m, ban m enjoy, ban m enjoy full kapasite mwen, ban m enjoy. Ok? Donk, ou ka toujou chanje o kou de wout, men lesansyèl se ke ou sipoze byen konsyan de ki tip de antreprenè ke ou ye, epi ou menm pou ki rezon ke ou pral fè biznis. M ap pataje yon bagay avè nou ki trè fò, e si ou pa konprann anyen nan videyo sa a, kenbe sa. Lè w deside antreprann, fè yon biznis, pa gade kòb la sèlman. Pwobableman sa ta ka sijè yon lòt videyo, men m ap ba nou sa. Pa gade kòb la sèlman. Sèt, ou pral fè kòb, ok? Depi w fè travay ou byen, ou pral fè kòb. Men ou plis gade moun ki pral achte pwodui oubyen sèvis ke w pral bay la. Moun sa yo, kòman ou ka ba yo rezilta? Whatever sa yo pral vin pran nan men w lan, se yon bagay ke y ap atann. Paske pa gen ankenn moun ki pral lonje kòb ba ou, toutotan ke yo pa met nan tèt yo ke kòb yo pral lonje ba ou a, li pa osi enpòtan ke sa w pral ba yo an echanj pou kòb la. Donk, bokou plis fokis sou sa w pral bay la, kòman li ka pote yon valè ajoute avèk moun ki pral vin pran l nan men w lan. Depi w ka rantre lan lojik sa a, epi ou ka vrèman fokis sou sa, enben, w ap rive lwen antanke antreprenè e w ap vin pwobableman youn nan pi gran antreprenè ke mond lan pa t janm konnen. Se James the Nèg China a, e m renmen nou anpil, e mwen apresye tou ke ou rive jiske la nan videyo a, si w la, se paske ou vrèman fokis, w ap chèche enfòmasyon, w ap chèche konprann bagay la, konprann lè choz. Ti kal konesans ke m ba ou, men ti kal sajès ke m genyen an, ti kal bon konprann ke Bondye fè m don an, e m ap pataje yon moso ansanm avè w, e m remèsye w dèske w ap tande mwen. Se James China China a, mesye, ret branche si w renmen videyo a, kite sou ti pous lan, ba nou love lan, ba nou fre a pandan nou ka pran sant li, epi ret branche.